Beat by Maestro Dukendy. Hey! Sa vle di, Bilando, ou manje tout sa nan pou kont ou, pou kont ou, epi kounye a ou gentan grangou l poko menm midi an? Bon, nan peyi m, e sekrè pa m pran nan peyi m. M pran lambo kannen. Chak jou yon grenn diri fè vant moun gwo. Men non, e mayi ou te manje maten an? Ou t mayi manje pou kont ou wi. An sa boukannen ap pran depi nan aswè. E tou m al pran manyòk la wi. Talè, kote w te vle boukannen an sot la la? Kote w te vle boukannen? M pase kay pè Janbab m pran mango. Bon, si ou pa manje mango. Li midi, Belado. Ok, tann papa m vini, e papa m a konnen kisa l ap fè pou ou, paske mwen menm m pa gen anyen la pou m ka fè pou ou. Sa papa m pote pou mwen la, non cheri, pou mwen manje, wi, pa pou ou. Ou pa ka ban m ti kal la menm? Men vant ou tou piti, m pa konnen si ou gen dyab anndan vant ou, so fò ou jwenn lam boukannen pou manje, fò koulè zòt, fò koulè zòt. E pa posib. Ou pa ka ban m ti kal nan pwa la? Sa m pral ba w manje la, mwen menm bagay lejè m manje, wi. Sa m pral ba w manje la la? Bon, m pral ba w yon vinèz pou manje la, lè w fin manje, w ap di konsa sa m jwenn ba w manje la. Non ti cheri, pa gen bagay. Tann lè papa m fini la. Mwen m pral soti avèk ti matoun, mwen menm tann lè papa m fini, papa m a di. Ou pral fè ti matoun nan jwenn bouk. Di tonton m sa, di tonton m ou pral fè ti matoun jwenn bouk. Sa konnen ou pa byen pito. Byen byen pa Ou fè twòp pale avè l. Ay legliz se pou ou man gade lè sa. Mwen di tonton m konsa, li pral de bouk pou ou hein, li di sa. Kouzin mwen, mwen ka moute talon kikit sa, sa e pou mwen, m pa gen foli konmen, m pa gen foli konmen. Men sa mwen renmen an kouz. Fon kodak pou mwen kouz. On kout kanson ble. Kouz, kouz sa bon mwen. Kouz, fon kodak pou mwen kouz. Non, non, ah, mwen moute moun anba la sou sou. Fon kodak pou mwen. Sitwayèn te kontan wi paske ou fè yon bon ti mache ansanm avèk mwen. Ah, w ap montre m zòn nan, lokalite a, mwen renmen sa. Men, mwen menm, e konsa tou, sa fè m plezi, paske m potko gen kolòn vètebral. Men lè w vin, ou vin jwenn yon moun, epi kounye a la ou vin yon rèn. Ok, ok. A ou ka pa konn kiyès m ye. Bon, konnen, m fèk antre, sa fè m ka gen yon 3 semèn isit. Alò, m pa ka gentan konn ki moun ou ye, paske m pa twò se yon moun ki nan kòlèt. Ah. Ou konprann? Monchè, depi yo tande w, yo pale w de Wazabi, konn se mwen, se mwen k wa bò isi a, e mwen k kòmande. Zòn sa la, Sa w di m la? A di se mwen k mèt li. Ok, ok. A di, si yon bann sanpwèl ap rantre la, se pa mwen yo vin kote l. Li pa ka antre. Li pa ka antre. Enben, si m byen konprann, ou se yon anperè. Egzakteman. Pa gen sa m pa fè. Men tankou, kisa w fè pandan w anperè a? Èske ou tchwe moun, ou oswa w geri moun ki malad? Tousa, sa w fè menm? Nou pa sèlman fè mal. Si yon moun atake nou, l ap jwenn nou. Men m p ap kache di w, sa k rele tankou mò yon moun ou bezwen gade, se kout kout, tcho rapid. On moun, m voye moun pati al aletranje. Ou voye moun pati? A, rapid. De twa jou la, m lè gade w ap pase anlè. Ok, ok, ok. M al travay tout New York. M ale tout Bahamas, Nassau, Sendomeng, m fè tout sa yo. Ou fè tout wout sa yo? A, m se yon livrezon a domisil. Monchè, m p ap ba w manti. A di se move lavi k mete m deyò, kote m soti andeyò. Men sèl sa, e pandan m ap vire avè w la la, si w te ka ban m kèk chans, kèk chans pou m ta mete sou mwen, pou bagay yo ta yon ti jan pi ale mye pou mwen. Ou konprann sa m di w la? A! Pa yon ti pèt chans. Paske ou konnen m gon jèn ti fanm m ap leve, yon ti pitit. Kouz ban mwen kodak! Ah, ti matant, pa tann ou fin benyen kounya. Ah, kouz m di w ban mwen kodak, ban mwen kodak. Anpeche m pran ti chaj la. Ban mwen kodak. Men, konbyen non pitit? Konsa, konsa w ap fè foto a? Ah, m di w ban mwen kodak, ou konn pòz sa yo. Souri non, souri, souri, souri. Tèt chaje. M ap di tonton m al dè. Ban mwen kodak ankò, kouz. Lage rad la non. Kouz, m di w ban mwen kodak ankò. M ap di tonton m sa. Ey, Bilado, disparèt ou la. Sa k pase la? Ban mwen, ban mwen. Ou al dè bouk ti fi a. Kounye a ou vle l rete men tout sa menm jan ansanm avè w, yon ti fi li ye, pa yon ti gason menm jan avè w non. Lè l al dè bouk la konsa. Adje! Ti matant fin debòde nan menm. Li ta tou fè w byen wi. M pa panse l t ap fè w byen konsa non. Kouz mwen, mwen p ap ka moute talon kwikwit la. An ay peye, lè m vini, m fin peye m chèlbè, m a mete, m a mete. Men kouz bon, m ay met sa yo la, lè nou vini n a mete yo, lè n fin peye. Kò w di w ay men wi. Men wi, m ap nan peyi an wi. Men mwen m panse l ap bon pou ou, Ti Matoun. L ap bon pou ou, talè Ou pa kase pye w, li ap kase pye w wi. Ou wè l pa menm wo menm Ti Matoun li k ap kase pye w. M al pran kòb la tande. Jan m leve a se pa konsa pou m kite m leve. Bon m se nèg si w vin jwenn mwen, m ka fè jwenn yon nèg gade k fè tout e de tout pou li. Mwen fè sa bi. Sa w di m la? Paske se pa m pa pre, gad ou ka pa konn kiyès m ye la. Men i pè gason, jan w wè la, i pè gason. Depi l tande gason li anbraje tankou jenn milèt. Rete. Li pa vle bay tande gason menm. Men ak pase. Bon e, yon gason pou jwenn pou ta ede w. Ou konnen m leve di tou, m leve di, se pa nenpòt gason k ka pran m. Mwen di w, gon lè k rive, m te bò isi a la, lè moun yo pa t konnen m, epi yo gon jan y ap moute sou mwen. M fout yo youn la papa, piw! Gade! Lè yo panse yo pral mete nan mòg. Lè pou l pran 3 jou. Nèg sa w tande k ap pale la, e pa nèg ki bwè tafya la non. Pale a mache la, se yon galon tafya bwè l ap bwè. E mwen gon anste l gen pou l anste avè m, m ap manje tou menm. E si yo pa pe la. Depi lè fini, depi yo voye yo tonbe la, pede kouri. Kaka kleren l genlè ye. Ah, baba tèt lè. Mezanmi, apre sa, sa w regle. Men nou pa bwè, nou pa bwè konsa. Wi, sa w regle menm. Ki dyab, dyab ou sèvi ak, kòman dyab la rele? M gen kriminèl basen 100. Sa se san l bwè. Epi m gen kenglesou. Gade, ou sou pye anpi m ap souse w. Apre sa m gen, gade, bale wouze. Kote l pase la, se bawonn ki leve nan kay sa. Wooy! Nou gen lè chwazi, mesye! Mwen se nèg konsa. M se nèg ki moute al pale a Lisifè. Se nèg ki chita devan twòn. Tankou ou pran moun tou, tankou. Twa fanm dEjip, wi. Ann ale, ann ale, m sòti. Sexy? Men non, ti kouzen w la, kòman w ye? Ann antre, antre. Bonjou, tant. Beat by Miles Produit Kendy. Donk, gen la sa m bezwen fè m avèk tèt li. Ou pa gen grèf la? Tout ti grèf natirèl sa avèk tèt li. Men kouz mwen, m pa tèlman fin renmen latcha cheval yo non. Non, men pa li pa mete l long pou yon ti kout. Pa yon ti kout yo, ti kout yo, ti kout yo. Mwen mete yon ti kout. Chita non. Mwen pa tout vye la, mwen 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 se pa pa. Ok, tankou èske ou achte moun? Ah! Ah! Da! Bon, m ap fè w eprèv. Si tankou se yon moun ou gen k ap atake w pandan w vin la nou zanmi deja. Gade depi lè nou tcheke w la ou mèt tcheke m wi. Non m poko gen moun k atake m. A di m bande w si w vann moun paske gen moun ki konn rele m, ki konn di m yo bezwen yon amatè ki achte moun. Ou konprann? Aktyèlman la gen 2 moun ki tcheke m ki bezwen 2 zonbi pou yon biznis. A di si w jwenn 2 moun k ap atake w, sa pa regrèt depi w vin pote yo ban mwen, mwen m ap manje yo gran jounen. Non m pa ka atake. Se sèl frè m nan m ta vann anpami kèk mesye. Ay vann frè m pou m gen lajan. Bon, tankou gwo frè m nan anpami kote w ta avè m nan. Si tankou, an nou pa pale twò fò non, si tankou yon nèg ta vann ou, konben kòb ou ka bay pou li? E pa mwen. Se moun ou pral pale avè l la. Se li k pral di w konben kòb la. Se dyab la pou mwen. Wi, dyab la. Men èske poko, an sipozisyon ou menm, se ou se ou e ou k rele dyab la, men dyab la e ka ba w, ka di w an je klè tou kon bon moun jwenn. Bon m blòdè, m blòdè ki nèg la. Ou yon gwo sore ou ye, m pa yon gwo bagay la ou ye. Mwen pa ka nan box medam fè level pase w m gen plis fanm pase w. Sa m di w la men gwo babi m manje. Sa m di w la, gad stil nèg ki poze nan anfas mwen. Ou pa bezwen pale avèk yo sou mwen. Ti moun ou ye monchè. Sa w di? Epi tou tan l manje, aprè yo ban mwen manje, li manje l pou kò li. Misye sa fè anpil wi men. Ou poste l ou kele l nan baz men m pa baz a nèg konsa menm. Lè nèg la pa gen stil mwen m pa gen stil li tou frè. Sa m di w la. M pa poste a nèg konsa. Bèl mesye. Yo rebèl la nou pa pòpye non non manman w te ban mwen. Fè dwa nou. Konta misye tchou. Fè dwa nou. Achte dwa nou. Bèl ou pa gen kòb achte dwa nou. Se nou te rele men mesye. Se nou te di m ba nou baz. Sa di n pa gon goud sou nou. Mwen pral pull up lakay mwen la. Mwen eseye regle la. M ti lè frè. Ak tout lè l gentan fè. Yeah, Jah Be Killer, Don Sly, featuring June Lord. Yeah, yeah. Genlè ou gen yon moun nan menw, ou pa konn sa w te posede. Se lè li vire do l ale, tèt ou boulvèse, pa konn kote li ye. Chak jou se li w ap panse. Chak swa se li w ap reve. Bèl, bèl. Bay moun manti sa la non baz. Sa m di la, oh. Bay moun manti sa la non. Men li mesye. Ok, wè, wè, wè. L ap vini, l ap mande, n ap rele, w ap rele se pa. Ok, rele. M ap rele, m ap rele, m ap rele. Ok, ok. Kòman sa ye bèl? Pa kwè. Yo ma. Bon se lo, oh, oh, mwen lo bagay sa. Ou gentan sa vle di ou gentan pi bagay ke mwen la? M pa gen pyès non. Sa m pa ka konnen. E dyab la, chak moun gen pri yo. Men, mwen pa nan gwo nèg, an pa misye gwo, gwosè li gwo nèg, donk ka vann chè. Gon bagay, si l marye, l ap vann plis kòb. Wi l marye. Ah, li marye. Ou nan kòb. Pa di w ap pran madanm, w ap pran pitit. Kòb. Gade 3 jou. Epi, dyab la, dyab la pran yo depi sou 3 jou. Gade menm nan mòg sa ou pa ka rete. Yo gen vant, yo gen gwosè sa konsa, y ap gonfle, y ap gonfle, y ap gonfle. Gade, yo 3 jou, se yo kouri pran. Ban m retire, ban m retire sa nan tèt mwen pase m p ap vann frè a. M p ap vann frè a. Gon bagay ki pase nan tèt mwen, sa w konnen. M t ap bwè mizè andeyò. Se li k rele m vin isit pou lavi yo on ti jan miyò pou mwen. M p ap vann li. Si m vann li, Bondye ap kale. Bèl wi cheri. Mwen m te konn ap fè w dous lontan, wa chonje? Ok, kounye a m wè kiyès, kòman w ye? Ah byen, oh m byen, oh gade, gade mezanmi, oh hey hey! Ey gade misye chanje konplètman wi. Mezanmi, hey, fon ti bè mwen, ni, gade, hey hey! Wa chanje menm. Ah, ou konn bagay yo, konnen m pa t la, m pa t isi, se anvan m antre. Oh, m te soti la? Mezanmi. Ann fon ti pa, ann al fon ti pa depi devan. Mezanmi, m ka fon ti koken mezanmi. Ou konn bagay yo, e ex. Hey! Pa al fò non. Timoun nou ye, m pa e timoun nou ye. Nou ok rebèl. Nou ok. Kraze baz konsa. Yeah. Still. Ti bout bouda non men. Ah, mesye, genlè blòdè ke nou 4 pa 4. Bèl bout fanm sa. Kraze mesye, oh. Ah, mesye, pa nou ni fò nou vre. Mesye. Oh. Di m kote ou ye cheri, pou mwen vin chèche w. Di m kote ou ye doudou, prezans ou manke. Di m kote ou ye cheri, pou m ale chèche w. Di m kote ou ye doudou, prezans ou manke. Ou manke. Manchester City, Indiazou. Sheila, yes I am. Men mon konpa. Jah Be Killer. Aya. Yes I. Yeah. Woy. Men konpa. Hey, m sezi. Mwen se jan w wè m di w la. Wi. E gran jounen. Ou e ou pa ka al la pou pa jwenn yon moun atake w. Non, gen moun, gen moun, depi yo konnen fòm tèt ou, yo konn di m lèd. Nenpòt moun ki ta di m konsa, ala fout ti granmoun lèd mesye, m ap di pa gen pwoblèm, mèsi bokou. Gen de jou m rete, e pa bagay manti non. Gen de jou m rete m souke tè a kouti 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 kouti. Epi m tranble latè. Epi m kraze. Ah! Anperè, m p ap ka rete twòp, paske ou konnen ti pitit mwen an la, depi l wè frè m nan antre. M pa antre, l ap bay tèt li pwoblèm, l ap di se bay papa bay mwen. Ou tande? E vre pou jan m te wè ti piti sa. Men mwen, ye, si m pa t bezwen pou zanmi, jenn rasta avè m nan m te ka. Li pa ka fè yon segonn san mwen non. Pral mete w nan wout la. E yo ka bay gran vòlè ka bout wi. Bèl ti nonm wi. E vòlò yo ye. Ebyen n ale non m mete w nan wout pou w pa fè twòp reta. Ti vòlè, ti vòlè, ti vòlè, ti vòlè. Bouldòg. Ti vòlè. Ou pa ka fè twòp reta. Ti chat li ye, ou afiche. E nan semèn sa m ta sipoze fè yon mirak. M ta fè yon mirak. Ebyen m p ap monte pi wo non menm. M pa vle pou mari w bat mwen anlè a. Bagay yo pa gen mari non. E vre? Non, e vre. M gen espwa, m gen espwa m ka retounen la? Non, depi m fin voye w manje, m pa manje non. Oh! Ebyen ban m nimewo a non bagay sa yo. N a toujou pale. Mwen chanje mèt koulè, menm cheve w chanje koulè wi manman. Toujou ap bay blag ou menm. Depi m rankontre avè w m pa ka pa ri non. Tande. Se, mami. Ou vin kat fwa pi bèl. Ou konn bagay yo, m ap ede avè kò l. Gen espwa kanmenm. M pa bon pou. Men ban m mete l, ban m mete l pou, ban m mete l pou m pa ka fè bri. Paske konn moun nan zòn nan, li bon m pa pataje nimewo m konsa. Konn m di w la. Nonm dous ou, pa vre? Bebe, tanpri retounen cheri se ou mwen vle. Soufrans ou kite nan kè m mwen pap janm ka kite w ale. Depi lè w pati an m pa ka manje, m pa ka bwè. Se ou sèl ki nan lespri m menm lòt fanm devan m pa ka wè. Se avè w mwen adikte, lanmou nou tankou dikte. Si w fè de chwa predije, li fè kè mwen palpite. Yo, absans ou, jounen jodi fè m wè enpòtans ou.